Monchè, m la n ap gade, men sa w fè? Sa k pase, man? Se pa m pa wè w menm, man. Ah, m baze, ou konnen. Yo, m pa gen kontwòl patnè a non, Jimmy, man. Ah, misye pa ret sou nou, man. Se ou, tèt chaje, man. Misye gen yon bagay l ap jere. Ou konnen depi nèg yo gen bagay y ap jere. E selibatè pou rete a moun, wi, frè. Ou konn bagay yo, man. Ou wè sa m di w la? Ah, monchè. Nèg yo, nèg yo, nèg yo. Bon, sa ki la fè? Sa ki la? N ap boule, man. N ap pale de ou la, wi, man. Men w ap bon respè, papa. Ou fè kouye, papa. Ah, monchè, ah bon, ou pa baze avè nou. Ah, e pa fòt mwen, man. M pa ka sikile, man. Telefòn mwen gen pwoblèm la. Mwen mande pou m flache. Manti. Men pa mennaj ou pa pale? Non, bon, telefòn mwen mande pou m flache, man. Ok, pa gen pwoblèm non. Yo. N ap mennen misye kot bòs la. Ti prestans, monchè. Ti prestans. Nou gen solisyon an, piti. Ti prestans. Wi, man. Ti prestans pa, ti prestans pa k ap jere w klè, man. Ah, ben, sa pase, n ap mennen l kot misye. N ap mennen w lakay misye. E pa flache ou di? E pa flache? Ah, monchè, ou gen Mesye, nou rive, mesye. An rive, men. Ah, monchè, nou la, nou kay ti prestans. Ah, men bòs la. Ti prestans pa la, kwa, cheri. Ti prestans, bon sèvis ki la. Sa ki la, cheri. W ap ban nou sèvis. Depi m fini la, m pral ban nou sèvis. Ah, ok, cheri. Bon travay m t ap fè pou Cristiano Ronaldo la. La sòt misye a gate. Sa k pase, men? M t ap ranje l. Jere sa, chèz ou, men. Bon, m jere tout bagay, monchè. Bon m sou, bon m sou. Ah, men, lè misye t ap kriye a, laptop la ki te gentan gate. Laptop la te gate. M ap pale avèk misye la. Yo, papa, ann pale serye, papa. Men, pran telefòn sa nou gen la, men. Telefòn patnè nou e frè nou. Ah, ou konn wè misye, misye konn baz avè nou, anba nan baz la, men. Telefòn misye a gen pwoblèm. Fò l ta flache telefòn nan, men. Misye bezwen flache telefòn nan. Ki mak telefòn nan? Wè mak telefòn nan, men. Gade pou wè bòs ou ye, monchè, gade. Ah, sa yon Bugatti. Yeah, Bugatti, baby. Sa yon Bugatti. Yo di nou bay pou sèvis ke. Oh, m bay nou sèvis, monchè, sa yon Bugatti. Men m pa t konn si te konsa non, men moun ayisyen. Kwa la kwa, wi, frè m. A level ou ye, w ap sikile mal sou sòl, wi, sou gad sa. A level pa m nan la, wi. Sa p nan tèt ou la, m gen lenpresyon e pa yon koup non, se yon twofe. Mesye, pou m ban nou sèvis, lè w aranje telefòn nan, fò m konn non nou, ki bò n abite, adrès nou. Ah, monchè, bay tout detay sa menm. Yo, oh, sa pase. Sa e prensip, lè w aranje telefòn nan, e pa Non, bòs la, e konsa l ye. Kòm nou menm e ti zanmi, bon konn Grèg la, bon konn bòs la. Kòm e ti zanmi m nou ye, m ka nèk vyole lalwa, m fè l pou nou. Ya, jere nou menm, nou pa bezwen nan tout bagay sa. M ka vyole lalwa, m fè l pou nou. Jere nou, papa. E la kot telefòn nan flache a? Ou pa di nou konbyen kòb non. W ap jere nou. Ah, ou pa di nou konbyen kòb. Nou vle fè yon bagay legal. Eben mesye. Mwen kot kòb la? Nou mèt ban m 700 dola. 700 dola. Ou gen mon cash? Ou gen mon cash? Mwen ban m ba, kijan mon cash w ap vin ranje? W ap tou ban m kòb mwen monchè? Non, m ap tou voye l ba ou. M gen l sou kont mwen la. Kòm Grèg e pi bon patnè m, depi e Grèg ki mennen w kote m, sèke w se yon bon kliyan. Alèz ou wè sa. W ap voye l ban mwen sou mon cash. Flache? Ou mèt flache. E pa flash ou te di. Oh, ki kaka sa menm? E pa e flash ou te di. Ki sa w ap bay la menm? E pa flash ou te di? Oh.